Hello, hello, hello guys, bonjour, bonsoir, se zanmi pa nou Valérie ki rantre lakay nou. M pap janm bouke di mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e mèsi a tout lòt moun ki pral fè sa. Si w fèk tonbe sou chanèl la, please, avan menm ou gade videyo sa, abòne. Klike ti klòch notifikasyon an, mete l sou all oubyen sou tout si telefòn ou an an fransè. Jodi an, mwen vin pale ak moun k ap abize moun ke yo voye chèche pou vin viv Etazini. Mwen tèlman, tèlman wè ka sa yo souvan ki fè jodi a m di, ban m fon ti pale avèk moun yo pou yo kapab stop jan de bagay sa yo. M p ap fè videyo a twò long, m ap di de twa bagay byen rapid. Lè nou pran moun nan nan peyi kote l te ye l t ap viv lan, nou vin fè l vini nan Etazini, kèlkeswa l te madanm, mari, manman, papa, pitit oubyen yon sè, frè, se paske w ta renmen li genyen yon vi miyò. Si w ta renmen l gen yon vi miyò, poukisa k fè lè l vini, se abize w ap abize l? Si se manman w li ye, ou pran l tankou se yon domestik pou l bouyi manje, pou l fè travay nan kay, pou l veye timoun. Etandike, ou pa janm ba li yon dola. Lè m di w pa janm ba l yon dola, ou ka ba l manje, ou ba l bwè, ou achte rad pou li, men ou pa janm fè l kado yon 30 dola, yon 50 dola, paske si l ap veye pitit ou pou ou, se nan babysit pou w ta bay li, pou peye l byen, pou peye babysit lan byen chè. Li menm si l la l ap ede w ak timoun yo, m kwè ke ou vrèman lucky, fòk ou ta sipoze peye l. Gen moun ki pral di, ah, se manman m, poukisa m oblije peye l? Non, se pa nan lòt peyi yo ye la, ou se Etazini, paske ou pa kap itilize tan moun nan avèk kouraj moun nan, epi pou pa ba li anyen. Si moun nan se madanm ou ke l ye, li vini, li poko ap travay, ok, li la, ou pa kap abize l pou mete l chita, se manje l ap fè, epi w ap abize l seksyèlman, ou pa janm ede l chèche travay. Lè li di w li jwenn travay, se kòmsi se yon kout kouto ke l ba ou. Ou pa vle al lekòl, ou pa vle li ale lekòl pou l kapab aprann de twa mo anglè pou l defann li nan peyi a. Paske ou di, si l al lekòl, li pral rankontre avèk zanmi, oubyen pral rankontre yon moun ke l te konnen, e ke ki pral fè ke ou pral sispann abize l, paske li pral pale ak zanmi an oubyen yon manm fanmi ke l rankontre nan lekòl lan, li pral di, eksplike kòman ke w ap fonksyone avè l, ou panse ke ou ka pèdi moun nan ki fè ke ou pa vle l al lekòl. Mezanmi, an nou sispann fè jan de bagay sa yo. Lè se mari ou voye chèche, lè l vini, ou ba l lave kilòt, ou mete l la pou l ap bale, pou l ap fè travay, ou pa janm enterese chache yon djòb pou li. Oubyen lè w resi ba l yon ti djòb la, lè l al travay, ou menm, w al travay tou, men lè ke ou off, ou gaye, w al gaye pay ou, ou pa sòti avè l paske w rele l just come. Ou menm tou w t on just come tou. Se kounye a la ou gen 2, 3, 4, 5 an. E konsa tou gen anpil moun ki gen 10 an, 15 an nan peyi a, yo jis, yo toujou just come. Paske just come nan mean ou fèk vini. Se sa sa mean. Se pa yon bagay ki mal li ye, ou just, ou fèk vini. Se sa sa vle di. Si moun nan, li pa al lekòl pou l aprann de twa anglè, li p ap ka travay. Lè m di li p ap ka travay, li p ap ka jwenn yon bon travay. Paske fò w kap di gen basic English lan pou kapab travay nan peyi Etazini. Lè se yon sè oubyen frè ou voye chèche, ou mete moun nan chita la pou l ap fè manje pou ou chak jou, jis lè l vini pou di l pran ti manje pou ou, pran ti dlo pou ou, epi ou kite moun nan la, ou pa janm ede l chèche travay, ou di ou pa gen tan. Mwen menm mwen pa ka tande yon moun k ap di ke li pa gen tan pou li ede yon moun. Sa n'a aucun sens. Si mwen menm m te konn di ke m pa gen tan pou m ede moun, m pa t ap janm ede pèsòn moun nan Etazini. Paske m se yon moun, 4 jou nan semèn nan, mwen travay de 10 heures du matin à 11 heures du soir. E m gen tan pou m ede moun, mwen gen tan pou m fè manje, mwen gen tan pou m fè tout sa m gen pou m fè. Lè w voye chèche moun nan, ou toujou panse tout bagay se yon big deal ke l ye. E sa w montre moun nan. E oubyen ou montre moun nan tout sa ke w ap fè kounye an la, li poko prèt pou l ka fè l, fò l ta tann 10 an, 15 an, 20 an. Gen moun ki fèk vin nan peyi a, sa l fè, moun ki gen 10, 15 an, 20 an pa fè l. Sispann minimize moun nou voye chèche. Sispann nou fè moun nou voye chache yo tounen domestik devan pòt lakay nou. Moun nan la, moun nan pa janm ka di yon mo anglè paske se kreyòl w ap pede pale avè l. M pa di lè moun nan fèk vini, pou w ap di yon fraz ki long an anglè paske li p ap konprann. Men ou ofiramezi ou ka ba li kèk mo. Si w di l pran ti dlo pou ou ka di l li an anglè, si w wè l pa konprann, ou di l li an kreyòl pou di byen sa sa vle di. Lè w al yon kote avè l, montre l. Di ok, lè w rive la, w ap pran elevatè sa, w ap peze sa, si se nan senkyèm floor w prale, w ap peze sa, montre l. Pa lè w rive nan elevatè epi w koumanse se yon pakèt afè ke w ap fè w montre moun nan kòmsi jan w fè l la, l ap fè yon pakèt tan pou l pa, oubyen se lekòl ou ta ale pou w ta aprann e itilize yon elevatè. Mezanmi, sispann fè bagay sa yo non, mezanmi. Paske m rankontre ak anpil moun sou wout mwen ki di m ke yo genyen 5 an, 10 an, 7 an, 3 zan nan peyi a, yo pa t janm jwenn yon moun fè yo jwenn yon travay. Lè pou moun nan ale nan apwentman doktè, se pwoblèm. Li pa janm jwenn yon moun ede l. An nou ede kominote nou, mezanmi, kominote ayisyèn nan. An nou ede li, mezanmi. Kreye yon tan pou moun nan. Si moun nan gon bagay ke li ta vle regle akoz de lang nan li pa ka regle l, fè l kado yon lè, fè l kado yon jou nan yon semèn. Ede l. E pa chak semèn ou pral fè sa, ni chak mwa. Ede moun nan. Si moun nan pral nan yon entèvyou travay, ou santi ke li p ap ka ale pou kont li, li pa konn ki wout pou l fè, ale montre l nan telefòn nan kòman pou l pran bòs la, oubyen al avè l, oubyen si w gen machin, depoze moun nan. Nou pa vini nan peyi an pou nou jis al travay, peye bil, epi manje, bwè, kè w kontan, e ou pa bezwen konnen lòt moun k ap soufri, ou pa bezwen konnen lòt moun k ap struggle. Lè nou pran moun nan nan peyi l, nou vin avè l la nan peyi a, please, trete moun nan byen, trete moun nan tankou moun. Si se madanm ou li ye, trete l tankou madanm. Lè l vini, fè l al lekòl pou l aprann anglè. Lè l fin aprann anglè a, fè l al travay. Pandan l nan travay la, l ap fè pratik, l ap gen plis anglè, e lè sa, li kapab aprann lòt bagay pou l kapab fè plis lajan pou l ede tèt li e pou l ede w tou. Paske lè w pran moun nan, ou kache l nan yon ti kwen, w ap sere l anndan kay pou l pa sòti, se paske ou konnen ke ou pa fè travay ou byen. Depi w ap sere moun nan, ou pa vle l sòti, oubyen gen moun nan pa vle pale ak fanmi w nan, li pa vle moun nan pale avèk fanmi l nan telefòn. Li pa vle pou moun nan al vizite fanmi l. Li pran moun nan tankou se yon byen prive l li ye. Please, medam k ap voye chache gason, pa fè gason yo tounen domestik, pa abize yo. Gason, ou menm k ap voye chache fi nan peyi l, ou pran moun nan, ou pran l lakay manman l, epi li vini nan Etazini, ou pran l, ou fè l pa tounen anyen. Ou fè sa w vle avè l. Epi, lòt bagay m ta renmen di, lè n ap voye chache yon moun, anvan moun nan vini, prepare pou li. Nou pa ka nou abite, n abite nan yon basement, nou fè konbyen tan nan yon peyi, nou still nan yon basement. Tèlman ke nou vle, kòmsi, nou pa, gen moun ki parese, l pa vle travay anpil. Oubyen moun nan, l ap travay men li cheap, li pa vle al lwe yon apatman, kay twò chè. Men w pa ka fè vi w nan basement epi w gon madanm ou pral voye chèche. Non, anvan ke w voye chèche fi a, se pou w retire kò w nan basement ke w ye a. Lè fi a vini pou l pa desi de ou menm. Paske lè nou ale Ayiti nou sanble yon kòb, nou fè moun nan konnen nou dis, nou dat, epi lè nou vini, lè moun nan ap gade, e se youn nan rezon ki fè anpil fwa medam yo konn ale. Paske ma moun nan li Ayiti jan ke l t ap fonksyone, epi lè l vini, jan ke li wè w, li vrèman dezapwente. Pa kite, sispann fè medam yo dezapwente, jan ke fason ke n ap viv nan peyi a. Please, pa fè moun yo tounen domestik nou, pa abize yo, kouraj yo, oubyen si se madanm ou oubyen mari w seksyèlman, pou w ap abize moun nan, ou mete l la kòm yon sèvant pou l ap fè manje, epi ou pa janm montre l, ou pa sòti avè l, ou pa eksplike l kòman peyi, sistèm peyi a ye. Se tout sa ki pou fè l pè yo, se yo menm ou eksplike l. Men sa ki pou fè l viv byen nan peyi a, ou kache yo. Paske ou pa ta renmen kenbe, ou pa ta renmen yon jou pou li ale. Jan m di an, m konnen gen anpil moun ki de movèz fwa, malgre ke yon nèg konn voye chèche oubyen yon fi konn voye chèche yo, moun nan trete l byen, e li still ale. Men gen moun nan se jan w fonksyone avè l la ki fè l ale. Ok, se sa ke mwen te vin pale avè nou jodi an. Mwen pa vle videyo a twò long. Pa abize moun yo seksyèlman, pa itilize kouraj moun nan, tan moun nan pou granmesi. Si l ap veye pitit ou pou ou, fòk ou ba l yon ti kòb. Ou pa ka di, oh, m ap ba l manje, m ap ba l bwè, m ap ba l dòmi, epi pou m ba l lajan ankò. Of course, fò w ba l de goud, menm lè w pa ba l anpil, men fò w ba l yon bagay, paske e si se te yon lòt kote ou te mete timoun nan. E lè medam yo vini tou voye chèche l, take care moun nan byen, ok? Voye moun nan lekòl. Fè l al aprann anglè, fè l al travay, ou menm fi a, medam ki voye chache yon nèg, lè nou vini, paske moun nan pa konn peyi an, epi n ap flirte tout kote, nou kite moun nan anndan kay pou di, Jess kòm nan la wi, apa m kite l lakay la pou l fè travay. Ok, sa ka rive, nèg, si nèg la li vle lave kilòt ou, se li vle lave asyèt, li vle, men pa pran moun nan paske li fèk vini, epi ou pran l tankou, ou pran l tankou yon bòn, epi pou di, men nou byen tankou, eskize, tankou jeran pou l fè tout bagay. E li menm fason ke l fonksyone avè w la, l ap wè gen de bagay fòk li ede w. M dakò, lè de moun ap viv ansanm, m pa gen pwoblèm pou gason lave asyèt, m pa gen pwoblèm pou gason pase twal mouye, m pa gen pwoblèm pou gason ranje kabann. Paske si m fè manje a, pa gen pwoblèm, ou ka lave asyèt la. Men se fason w pral fè l la. Ou konprann? Oubyen, ou lè moun nan di, cheri, w pa fè manje, ou mande moun nan èske w se bòn li. Ok, yon jou ou ka chwazi pou di, ok, jodi a m fè manje, demen si Dye ve cheri, èske w ka fè yon spaghetti? E gen de gason an vre, afè fè manje a se zewo bare fème le gimè, li pa ka fè sa. Fò w ka konnen kisa moun nan ka fè. Si moun nan pa konn kòman pou l fè manje, pa mande l pou l fè manje. Paske gen gason an, se asyèt la l lave byen. Gen gason se kabann li ranje byen. Gen gason lè l pase yon mòp, se tout ce qu'il faut. Sa l ka fè a, l ap ede w ladan l. Se jan ke ou pral adrese la, se jan ke konpòteman w ye avè l ki fè ke gen de bagay ke li pral fè. Mwen gen yon lòt topic pou m vin pale konsènan moun k ap voye chèche moun, epi yo pa prepare pou yo voye chèche moun nan, moun nan pa janm ka vini. E yo konnen ke moun nan, depi se konsa ke yo te fil aplikasyon pou moun nan, yo menm yo pa t prè, paske fòk ou prè pou voye chèche yon moun, paske bagay yo gon pakèt etap yo ye, gon pakèt regulation ladan yo, fòk ou menm ou kapab swiv yo pou kapab voye chèche moun nan. Sispann blofe moun, ok? Avan ke w fè yon bagay, si se pou la premyè, chèche konnen kisa w ap bezwen pou kapab voye chèche moun nan, pou pa fè moun nan soufri. Ou la, ou mete moun nan Ayiti, w ap abize moun nan, epi ou pa janm ka voye chèche moun nan. Se sa ke m te pote pou nou. Si nou estime ke sa m di an ki bon, li te bon, n a pataje l avèk lòt moun pou yo tande l. Please, pran swen moun yo lè nou voye chèche pou n kapab fè kè yo kontan. Paske kote yo ye a, si w te wè ke kote yo te ye a t ap pi bon ke Etazini, ou t ap kite l la. M kwè si w fè sa, se yon gran, se yon gwo jès ke li ye, du fait ke ou file yon aplikasyon, ou fè l vini. Trete l byen. Ok, montre l ke ou renmen l, montre l peyi an, pou l pa regrèt ke l te kite. Paske gen anpil moun ki vini, moun nan konn di prefere l te ret nan peyi l. Depi w wè moun nan di sa, se ke l ap soufri anpil. Ok, paske m gen anpil lòt bagay ke m te ka di, men m pa vle videyo a twò long. Share, like, abòne. À la prochaine. Bye!